Ay, ay, ay. Ah, sa m pral fè la, Senyè? Sa m pral fè la? Mwen vit, pou m ka reflechi lavi a. Depi maten m leve la, m pa wè anyen pou m ka fè. Sa m pral oblije fè la? M soti andedan la, m pa jwenn anyen lakay la. Sa m pral fè la, m pral ale kote vwazin nan pou m wè. Si l pa ban m yon ti bagay pou m wè, si m a vwè lavi, paske nan lè ye la, si m poko wè anyen pou m manje, sa m pral dòmi avè aswè a? Pandan m chita la, m fè yon reflechi. Yo di m kote gen yon patwon ki gen yon fabrik anlè a la. M wè konsa patwon pou mwen, sa l fè pou mwen. Paske gen yon pwovèb ki di konsa, Ton vòlè pito mande. Si m mande, y a wè m mande. Men tan pou m al vòlè pou m pa te mande, pa bon. Antouka, kite m leve m ale kay vwazin nan anlè a pou m wè si pa gon ti bagay li ban mwen. Kounye a m pa konn sa m a fè. M konn vle de pa rete nan byen menm. Bon, men, jan m grangou la, gen lè pa gen moun la non. Ey, vwa! Vwazin! Lèti! Oh, kote w ye la? Men mwen wi. Kòman sante a ye? Pa pli mal non. Wi, kote vwazin nan, li pa la? Li pa la non. Ok, ok. Monchè, lè m ta di w sa, m pa bon. Kòman? E lè m di w m gon grangou nan vant la k ap brile la. Kote nou vini la, silvouplè, si n pa gen, si n pa gen ti manje la, pou m ka mete bò vant la la. Nou pa gen anyen la menm menm non, pa gen anyen la menm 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 menm. Men vwazin nan pa la. Li pa la non, li p ap vini kounye li pa la. Ok vwazin, antouka, e sa m te vini, e yon ti manje m te vini, kòm Ebyen ok, dakò, pa gen anyen la boo. Ah wi. Dakò. An, kounye a ti manje a m fè a, ki te pou manman m lan, pou m te ba w ladan, w ap mache, li p ap regle B, li p ap regle C. Kounye a la ti manje m fè ki te pou manman m lan pou m te bay ladan, si se pou mwen grangou ap touye l. Ah, gen yon bagay m bliye fè wi. M pa rele pou m konnen kijan m ap fè jwenn patwon an. Wi Dayino. Wi, sa vle di m te bliye di w sa. E lè pou m rive atò, kijan pou m fè jwenn patwon an? Anben, kounya la, m ap voye nimewo a pou ou, lè m rive, mwen, m a rele patwon an pi ka vin rankontre m, paske ou konnen si pa gen moun k ap travay la pou m rele. Anben ok, w ap make pou mwen. 809 250 29 17. Anben ok, dakò, pa gen pwoblèm non. Ok. Kounya la, kòm m rive la, m ap gentan rele patwon an la, vin rankontre mwen. M a mande si sa vè la, si sa pa vè la, wi. Ah, gen yon bagay m bliye fè wi. M pa rele pou m konnen kijan m ap fè jwenn patwon an. Wi Dayino. Wi, sa vle di m te bliye di w sa. E lè pou m rive atò, kijan pou m fè jwenn patwon an? Anben, kounya la, m ap voye nimewo a pou ou, lè m rive, mwen, m a rele patwon an pi ka vin rankontre m, paske ou konnen si pa gen moun k ap travay la pou m rele. Anben ok, w ap make pou mwen. 809 250 29 17. Anben ok, dakò, pa gen pwoblèm non. Ok. Kounya la, kòm m rive la, m ap gentan rele patwon an la, vin rankontre mwen. M a mande si sa vè la, si sa pa vè la, wi. Telefòn sa sansib papa. Jan Tayino di mwen la, Tayino se la patwon an ye. Antouka, w ap kite ban m nimewo patwon an. M ap rele patwon an pou m konnen si l ka vin rankontre avè m la. Wi, alo chèf patwon an. Wi monchè se yon patnè wi ki banm nimewo telefòn ou, li di konsa gon fabrik la wap travay, li di konsa m te ka chache mwayen wè w paske m bezwen yon ti travay la, aprè sa se ou k konnen, m te pran pòtab la. Wi te pran pòtab la man ye wi m kanpe la map tann ou. Ou prèske rive. Anben ok, pa twò rete non paske m santi jarèt la pa bon menm. Ok. M te tou pre a la. Oh. Patwon an. Sa gen menm, granparan? Monchè, kò a pa bon menm. Menm la, l ap swiv? Wi. Ki jan w santi sante a menm? Monchè, ou konnen lasante a pa bon menm. Ok, ok, ok. Monchè, de ti pwoblèm ki mete m deyò la. Depi maten m leve, m soti m pa ka anyen menm. Fon ti antre, fon ti antre, fon ti antre, fon ti antre, antre nèt. Ok. Mwen kanpe la konsa pou pale. Ok, m soti depi maten m pa anyen menm. Ok, ok. Sa vle di, yo di m konsa gon fabrik ap travay. M chache mwayen wè kote ou ye, atò, li gon patnè ki rele Kayino. Kayino. Li ban m nimewo telefòn ou. Ok, li ban m nimewo telefòn ou, li di konsa pou m ka pale avè w. Ok. Jiske monchè pou wè si w ta fè m fè de twa jou travay. Paske lè m di w sa, ou konnen granmoun, kò pase granmoun, pa gen lanouriti kò a, bon, granmoun pase tou. Pa gen lanouriti. Non, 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 non. Monchè, m te ka pran w vrèman. Men, m gentan gen lòt moun sou responsablite m deja. Ay, ay, ay. Sa vle di mwayen an pa bay pou m ka peye plizyè moun. Sa va ke m p ap ka pran w. Ou konprann? Ay, ay, ay. Se pa pou di se pran m pa ta pran w, se pa pou di manti m ap pran w. Ou konprann? Men chèf patwon, èske w pa ka ban m fè menm yon sèl jou travay chèf patwon? Non, m p ap ka ba w paske pa gen menm, pa gen plas, pa gen lanouriti a pa bay, pa gen anpil. Se de sèl makinè k ap travay. Ok, enben patwon, ok chèf patwon antouka. Ale, ban m kouraj. Pa gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm. Ok. Ou gen pa di se refize pou refize w, non. Non, pa gen pwoblèm. Ok. M pa bay m ta la bay misye travay la vrèman. Men m gentan gen twòp responsablite nan travay la deja. Kòb la p ap bay paske m pa gen ase mwayen posib. Si pou di sa m ap fè a pa ban m kòb, m di m ta peye nan pòch mwen. Ban sa m ta fè la menm. Bon, antouka, ban Bondye pou devan mwen. Ay, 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 ay. Bon, li, nèg sa bay pou fo patwon sa li di. Se konnen li pa gen, epi, wè, se kounye a la m granmoun, m pa fè sa m te konn fè ankò. Mwen se nèg ki pran 32 nan la, m te monte tout makin nan, m vann tout makin nan, wi. M ap fè patwon kite frekan. M ap andedan, m ap debloke makin nan. Bon, konsa m ap fè, m ap monte anlè a. M ap debloke pi, makin nan mwen pi gwo a, m ap vòlè l. Epi la, lè sa l ap fè po piman ak grenn piman, sa pou boule. Fò m veye byen tou. Antouka, patwon, men kliyan, patwon. M santi bagay la pa bon pou mwen, patwon. M di si m pa tounen la pou m met ajenou nan pye w pou m di m patwon padon pou ka ban m met yon jou travay la nan pòch mwen, m di m di m oblije di konsa. Bon, nèg granmoun, bon, nèg konsa, pa gen travay pou mwen ankò. Pa gen travay. Non, sa vle di yo pa gen li male nan pye w. Se ou konnen sa avèk mwen, yo pa gen li nan pye w. Sa w vle fè pou mwen, granmoun? Sa w vle fè pou mwen? An pa voye w ale. Ban m voye w ale. Di m, di m pou nou ka la, granmoun. Anben, ou konnen si m te ka pa pran, se ou konnen. Gade granmoun, w ap fè kwa, w ap fè kwa. Pou m fè kwa? W ap fè kwa? M ap koupe kwa bay la. Non, non, non. M ap koupe kwa, m ap koupe kwa, wi. Fè kwa? Frekan. Fè m ba w la. Fè m ba w la. Vòlè. Bon. Granmoun sa yo, lè w ap mache konsa. Lè w ap mache konsa, vòlò sa yo. Se nan vòlò a kase men travay pou bat ou. Se lè w pran, se ak kout baton pou plante yo pou yo kite vòlò. Ban m desann anba.